Sa k ap pase konsa jodi a la, anpil anpil imigran t al fè cédula nan rejis sivil nan peyi Chili. Anpil moun mande m pou m eksplike fenomèn sa a, èske se legalizasyon k ap fèt, èske se regilarizasyon, èske se papye y ap bay moun? Pran chèz ou nan videyo sa m pral eksplike w, pataje l avèk yon lòt moun tou. Nan peyi Chili, e jodi an la, gen anpil anpil etranje ki t ale devan rejis sivil pou yo te kapab fè cédula. Men èske se cédula yo t al fè vre? Gen moun ki ale ki pa menm konprann. E ale an vòg konsa tou, kite m di nou, yo kanpe sa, m ap vin ba nou nouvo dat la. Men kite m pale n de sa k ap fèt la egzakteman. Chili gon bagay li fè ki rele empadronamiento. Empadronamiento a se yon pwosès menm jan lè w rantre Lèzetazini ou ale nan kote yo fè anpwent, pou fè anpwent ou, pou yo konnen kote w rete, kiyès ou ye, kijan w te fè antre, yo poze w ti kesyon. E la kounya la, jodi an la sa k t ap fèt la la, ki se te enrollamiento, ki se yon lòt bagay ke li ye. Kisa ki enrollamiento a? Se yon pwosès ke rejis sivil, alò gouvèneman ap fè an konbinezon ak rejis sivil pou yo ba w sa nou rele RUN, lè w gen nimewo root, pa vre? Ou wè sa? Tout cédula gen nimewo root. Men se pa cédula an swa ou menm ou pral fè. Paske w poko legal, se moun ki legal, ki gen viza, ki yo ka fè cédula, cédula ap gon dire de tan menm tan avèk viza a. Men la li menm enrollamiento a s on lòt bagay ke li ye, sa se sèlman RUN, yo bay moun nan RUN nan RUN, ki se yon nimewo de idantifikasyon, menm jan w tande pale de nimewo sosyal o Etazini. Donk se nimewo sa y ap bay moun sa yo ki te fè empadronamiento a, ki diferans, m ap vin sou sa avè w. So, nimewo sa se yon nimewo pwovizwa ke li ye pou moun yo ka gon nimewo de idantifikasyon nan peyi an e pou moun yo kapab kotize nan sistèm sante, pou yo ka kotize nan sistèm FONASA, AFP, jan de bagay sa yo. E moun sa yo menm ki te gen empadronamiento yo, kounye a y ap fè yon enrollamiento pou yo, pou yo kapab gen yon nimewo de idantifikasyon, pou yo kapab, pa egzanp, l ap sèvi yo pou y al lekòl, l ap sèvi yo pou yo ka peye sante, pou yo ka peye viejes yo, sa vle di lè moun nan kòmanse granmoun, sa ki rele FONASA a, pou l ka al lopital, pou yo ka itilize sistèm piblik nan peyi an, sa se yon nimewo ke yo pral asigne avèk moun sa yo, ki diferan avèk ou menm, si w te gentan gon viza y ap ba w root lan, l ap nan men w, tankou yon cédula, l ap gen nimewo RUN nan ladan l, e w ap kapab fè tout bagay ki di ke ou legal. Ki diferan avèk enrollamiento a, yo just ba w nimewo an, ou gon nimewo nan men w ki pou idantifye w, men ou p ap kapab fonksyone avè l kòm yon papye legal pou kite peyi a, pou tounen, oubyen pou regle de bagay enstitisyonèl ki ta mande fòk ou ta gen papye nan peyi a. M pa konn si nou konprann byen sa m ap eksplike a. Diferans lan, empadronamiento se lè w antre nan peyi a ou fè fingerprint ou, ou mete enfòmasyon kote ou rete, bon tout bagay sa yo y ap fè yo, se pou yo kapab jere sistèm sekirite nan peyi a avèk Venezyelyen yo, Kolonbyen, Dominiken avèk lòt nasyon k ap fè dega, k ap fè vye bagay nan peyi a pou yo kapab gen kontwòl yo. Donk, yo fè sa, se yon fason pou yo ka gen kontwòl moun sa yo, e malgre sa, gen anpil moun ki still pa al fè l. Men ou menm ki t al fè l, ou t al nan bourara jodi a, ou te poste devan rejis sivil jodi a, ou pa konn ki rezon an, men m di w rezon an la, e an kèlke pa tou, li kanpe paske te gen twòp anbouteyaj. Yo anonse ke y ap fè l, m panse le 27 janvye, m pa fin si avèk dat lan, men yo gen pou yo anonse l, e la pou yo kapab plis òganize yo pou yo fè yon lòt enrollamiento. So la, ou menm ou gentan konnen, ou pral fè l, se pa yon cédula ke yo pral ba ou, men pito se yon nimewo de idantifikasyon RUN. E sa vle di, fè m konnen nan kòmantè si gen yon lòt kesyon, si gen yon bagay ou pa konprann, m ka vin eksplike w li. Men se pa cédula y ap bay, se pa legalizasyon y ap bay, se pa papye y ap bay, se pa anyen. Paske lè y ap bay papye a, se pa konsa y ap fè l, gen kèk bagay y ap mande fò w genyen, e lè sa a, y ap ba w papye. Men sa a li menm, se yon nimewo de idantifikasyon ke y ap ba ou. Ou kwè w konprann? Ou pa konprann non? E pa fòt mwen si w pa konprann. M ale, aprè nan lòt videyo. Pataje l ak yon lòt moun.